Yo Faya, m poko wè klè non baz, m wè tèt anba la menn, sak pase menm? Poko gen anyen la non, wè sa m sonje depi maten m poko gat non bòl non, depi maten m poko fè taw non, sak pase menm? E ou menm, ou gen bagay nan pòch ou menn, paske m pa gen anyen non, m pa yon klou non menn. Oh shit Faya Faya, ou menm ou bon poko wè klè, mwen m poko wè anyen menm non menn, poko wè anyen menm non baz, sak pase menm? M gon nouvo mizik pou m sòti la menn, m pa wè kisa m ap sòti nouvo mizik la menn, sak pase, ki ide w gen la menn? Gen ide mete yon bagay nan plani, men m poko wè sa m ap mete a, genlè e ou m ap plane pou n manje jodi a menn. Oh shit, kòman w ap mete m nan plan nan? Hein? E ide sa w gen? Men lè w fin mete m nan plan ou sòti, w ap kite m anndan wi, ou wè sa m di w lan? Men ou pral manje, mwen m ap ret grangou wi. Sa fè w pa di met vye kas ki nan tèt ou a nan plan pito menn. Oh shit, bravo, bravo, kòman pou met kas ki nan tèt mwen nan plan? E ou menm, a tèt ou ki tankou tèt alimèt la, pa ka koupe yo. Aprè sa ou met bra ladan yo al vann yo pou alimèt nou manje. Fò pa fè sa pito, kòman w fè vye kas mwen wè? Yo, pa ranse avèk kas mwen tande bòs. Se kas sa k ban m enspirasyon pou m atis wi menn. Yo pa ranse atis la non menn. Èske w konprann mwen baz? Oh shit menn, gon nouvo plan baz. Èske w wè sa m wè la menn? Èske w wè de ti nana ak lòt bò yo baz? N ap rive sou yo baz, nou brase yon fwa menn. Paske fò n met manje nan pòch nou, fò n met lajan nan bouch nou, èske w konprann sa m di la baz? N ap rive sou yo baz, nou brase yon fwa menn. Èske w konprann mwen menn? Met grenn nan mouda w deyò wi, pou n al brase yo baz. Vin pran pòz jènjan, vin pran pòz koz avè yo non menn. Oh shit baz yo resan, wè sa m di w lan, yo byen abiye, yo genlè gen ti bagay nan men yo, kisa n ap fè menn? Yo, si n pa koz avè yo, nou p ap janm jwenn yon kòb pou n pran lajan non menn. Èske w konprann sa m di w lan? Fò n koz avè yo, petèt si n a bon menn, y a tou tounen sponsò pou nou menn, paske nan moman sa la menn, yon sponsò n bezwen. Nou pa bezwen fanm non, nou bezwen sponsò menn ki pou jere nou. Èske w konprann sa m di w la menn? Oh shit bomboclat fire fire sa misye ap vin di la menn bagay koze bagay sesi sela èske w konprann sa m di w la menn? Mwen nan bagay sa baz m ap mande lajan se lajan m bezwen baz m ap vin koze menn. So kounya menn si w fè yo meprize m baz ou fè m pa pran lajan sa menn m ap fè de tou nan tèt ou wi baz. Ey pitit, depi lè w wè m chita la, de maskwalik lòt bò yo, yo ret la ap gade nou. Sa yo gen dèyè tèt yo, yo anvi koze, m gen enpresyon koze yo ye wi. Mwen m pa sou sa non mwen. M gen ti pa m nan la kite m jere l byen jere. M pa pral dèyè lòt, m pa pral kwense moun met moun. Pitit, mwen wè sa tou wi, yo sanble ak de kidnapè. Se nan de kidnapè yo bezwen vin kidnape nou, men sa nap fè pitit ann kite pak la. E wè yo te wè n la, n ale, n ale. Ey pitit, ki kote n manke mouri la? De maskwalis sa yo, de kidnapè sa yo, tap vin kidnape nou wi. Si n pat ale yo tap kidnape nou wi pitit. Ann fon jan antre lakay nou tande. Wi pitit, jan w wè a e konsa wi, yo tout bèt, yo tout moun, yo fè tout bagay. Yo pran pòz bon moun yo, deyò se bon moun, anndan yo se bèt, yo kidnape yo tout bagay. Ann ale, ann ale, yo pran yo dèyè nou, ann mache vit. Oh shit man, fire inna the place bomboclat man, ou sofe baz, ou sofe man, ou fè m rate kou a man, ou fè m rate kou a. Ou sòt anpil man. Kounya baz, pral degaje w mete w nan plan pou m manje man. Men sa n ap fè man, nou oblije swiv yo wi baz. Pa gen lòt chwa nou ke swiv yo man, pou n brase yo, pou n pran ti lajan man. Paske brasè n ye man, pa ka grangou man. Oh shit baz, men yo devan nou an wi, sa ye wi. Ann mache pi vit man si n a jwenn yo man, pou n ka brase yo man.